Fanatik yo, abone yo, tout moun k ap gade videyo sa, sa k pase, sa k pase, what's up? Jodi a nou pral ba nou top 5 fanm ki pi hot nan HMI la. Anvan nou bay li, ann tann yon ti mizik pou nou onore yo. Tout fanm lan peyi m, ke l marabou, ke l milatrès, ke l se nègès, tout se bèl fanm. Bon, nou lage. N ap kòmanse avèk nimewo 5. Nimewo 5 la, mezanmi, li pa lòt ke Fatima. Bèl ti grenn milat fanm ki konn danse, ki konn abiye. Donk, se nimewo 5 nan top 5 la. Se number 5. Nimewo 5, fanm ki pi hot, pi sexy, pi anfòm nan tout ane 2019 la. E nou espere tout ane 2020 an, l ap still hot, still sexy. Pa bliye apiye atis lan, achte, sipòte atis lan, achte mizik yo, achte albòm yo. Se sa ki pou fè atis yo viv, paske yo viv de sa. Donk Fatima, se le numéro 5 nan top 5. Nou lage avèk nimewo 4. Nimewo 4 la, li pa youn, li pa lòt, li pa de, li pa twa, se Vanessa Désiré. Vanessa Désiré se yon bèl ti pitit, bèl timoun ki konn chante, ki konn danse, ki konn abiye, ki youn nan fanm ki pi sexy, ki pi hot, ki pi anfòm nan HMI la. Vanessa se nimewo 4. Donk Vanessa pase an katriyèm pozisyon nan fanm ki te pi hot, ki pi hot e k ap kontinye hot nan HMI la. Pa bliye achte albòm atis lan epi follow li nan tout social media yo. Ye, nou lage. Twazyèm fanm ki pi move nan HMI la, li pa lòt ke Michael Artiste. Michael Artiste, nou konnen ki se youn nan fanm, li chante, li konn rap, li konn chante, li sexy, li anfòm, li konn abiye, li hot, hot, hot. Se youn nan fanm ki pi anfòm nan HMI la, nou konnen Michael fèt Brooklyn, New York. Ok, men Michael fyè dèske l se ayisyèn, li toujou reprezante drapo wouj e ble a. Donk pa bliye follow atis la tout kote pou nou ka konnen tout dènyè nouvèl, kisa l ap fè, ki pwojè l genyen. E Michael sou Instagram, nou konnen li sou Facebook e Twitter. Nou konnen kont Instagram li an, li toujou aktif sou li. Pa bliye al swiv li nan tout kont sa yo. Sipòte atis yo. Donk Michael se nimewo 3 nan fanm ki te pi hot, ki pi hot, k ap kontinye hot nan HMI la. Ye, nou lage pou dezyèm fanm ki pi hot nan HMI la. Li pa youn, li pa de, li pa twa, li pa lòt ke Felicia Ross. Felicia Ross, mezanmi, nou pa ka di Felicia pa moun ki youn nan fanm ki pi hot, ki pi move, ki pi konn danse, youn nan youn ki pi konn chante yo. Li konn chante, li se yon vokalis. So, an nou apiye, an nou onore, an nou mache, an nou sipòte Felicia Ross nan tout sa li genyen pou l fè nan HMI la. Ala ti fanm ki konn bouje, se Felicia Ross. Felicia Ross, mezanmi, ki fèt Miami, Florida. An nou apiye, an nou follow Felicia Ross nan Instagram, Twitter, Facebook. Yes, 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 yes! Nou pral tonbe nan nimewo 1 an, men pa bliye, anvan nou pran nimewo 1 an, kolèj la pa lòt ke Azur College. So, men nimewo a, men nimewo a. Sa se nimewo 1 an. Li pa youn, li pa de, li pa twa, li pa kat, li pa senk, li pa sis. Li se Darline Desca. Darline Desca se fanm ki pi hot nan moman an, se fanm ki pi sexy nan moman an, se fanm ki te pi sexy nan ane 2019 la. E nou panse l ap kontinye sexy, hot, anfòm menm nan ane 2020 an, se Darline Desca. la. Mezanmi, pa bliye apiye atis lan, kore atis lan, onore atis lan, sipòte atis lan nan tout pwojè li. Nou konnen li gen mizik ki ap sòti, li gen mizik ki fèk sòti. Fòk nou kontinye apiye nimewo 1 an, Fanm Darline Desca. Mèsi dèske nou te branche, mèsi dèske nou te gade videyo a. Kòmante, pataje, n ap tann opinyon nou anba videyo sa a. Pa bliye abòne nan chanèl la ki se This is Carmelo. Ciao, ciao.